Hello YouTube, sa k ap fèt? Se lè fanatik mwen yo, se li menm pa nou an, aswè a ke nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Mwen retounen avèk yon nouvo videyo pou nou guys. Avan nou kòmanse, nou di mèsi a tout moun ki like, ki share e ki pataje videyo. Mèsi avè w. E ou menm ki poko fè sa, envite avèk yon zanmi w vin gade videyo nou yo, pataje avèk yon zanmi w, konsa w ap ede nou, w ap ankouraje nou fè plis efò pou nou vin avèk videyo pou ou. Ok guys, aswè a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou ki pral se yon prank mwen pral fè sou mari m nan. Mwen pral fè yon kou ka bò kou m la epi mwen pral wè reyaksyon l, nou pral wè kisa l pral di ok. Pou nou pa fè plis reta, an nou kòmanse. Nou gen wouj a lèv sa la guys. Mwen pral pase yon ti bagay bò kou m. Mwen pral pase yon ti bagay bò kou m pou m wè kisa l ap di. Si l ta wè sa bò kou m, kòman l ap reyaji. Mwen te kòmanse eseye l. M pa vle pase twòp non. Ok, m p ap pase anpil. M p ap pase anpil. Pou m wè kòman l pral reyaji, kisa l pral fè. Se yon moun ki pa jwe, lè l fache. M pa konn kòman l pral reyaji, kisa l pral fè avè m. Kisa l pral fè avè m, m pa konnen guys. Mwen deja pase li. Ok, li ap pratike gita, li gen pou l antre la kanmenm. Ok, m ap rele l tou, m pa konnen si l pa antre. Li gen pou l antre la kanmenm. M ap kite kamera a la, but tout moun rete la avè m. Pa deplase, nou pral gade reyaksyon baby. Pral gade reyaksyon mari m nan, ok? Pa deplase. Sa w ap fè la ba? Ah. Gade bagay eleksyon. Gade bagay rezilta la. Tann pou tann. Tann pou nou tann rezilta a. Rezilta pif. Oh, 264 wi la. Misye manke 6 wi la. Biden deja prezidan menm. Tèt chaje. Biden prezidan. Tèt chaje. Baby, etenn limyè wouj sa. Etenn limyè koulè a. Kite blanch lan. Yeah. Lè m gade anlè l fè je m blike. Yeah. Ou konnen m gon kou fè m mal. M pa konn si m dòmi sou kou m. Sa w gen nan kou w la? M pa konn si m dòmi sou kou m. Ou kouche mal, hein? M tèlman dòmi lèd tou. Sou pekton pou kouche, man. Sou chest pou dòmi, man. E sa, m wè gen plas vre. Yeah, dòmi. Gen de zorye. Ah, de bèl zorye. Kouche la. Seryezman, mwen rabi kou mwen. Yeah. Talè m ap bon ale, man. Talè m ap bon masaj, man. Li ta bon. Pase yon ti bagay nan men m la, m bò sa rapid la. Ala fanm anfòm papa, eh! Non, ede m mwen. Tèt chaje. Anfòm pou Baby. Pou Frantz. Se gwo koze. E tout bon, hein? Kouman fè m mal, wi? Se m bay, wi. Vire kou a m. Oh, kou bagay nan kou la. Se sa m di w kou m ap fè m mal. Se sa m di w. M pa konn si se yon bèt ki mòde m oswa kou m dòmi sou li, mwen m pa ka vire kou a. Non, sa se pa kesyon kou a fè w mal non, sa se yon mak m wè nan kou la. Ebyen, oh, ou ban m, ou frape m, lè w ap dòmi. Non, m pa ka frape w, sa se yon koka m wè nan kou la. Sa Baby ap di la? Ki bagay koka sa w ap pale la? Yeah, sa se yon koka m wè nan kou la. Yeah, li sou tèt tèt ou la tou. Ebyen ou menm ki ban mwen, non, epi kiyès ki ban mwen koka? Non, m ba ou l. E ou t bon moun bay. My God, m gen kontwòl mwen, monchè. Ah, sa ou te pèdi kontwòl lè w ap bay yo a. Lè w ap vide koka, ou genlè pèdi kontwòl ou. Ou genlè pèdi kontwòl lè w t ap vide koka, baby. Ya pa la, a kiyès ou sòti la? A kiyès m sòti? Sa w ap di la? Yeah, sa se koka yo ba w kou la, von koka yo ba w. Men kon baby ap monte, sa w gen la? Yeah, fò m moute paske m pa konprann sa k ap pase la non la. M di l vire kou mwen kounye a men l nan bagay koka. E pa kesyon de vire kou m ap pale la kounye a. M di w si w gon mak bò kou w gon mak sou tete w se koka yo ye. Mak sou tete m baby. Mwen menm. Mwen, mwen menm, mwen menm limen nwa ki gen mak sou tete a. Manti wi. Oh, m gon mak vre wi sanble ou genlè lè w ap dòmi ou frape m baby. Ou tèlman dòmi lèd tou. Pa kesyon dòmi lèd, sa pa mak dòmi li ye. Kisa l ye? Sa son koka li ye, ou sòti a yon moun menm. Oh! Baby sa w mete sou mwen la a? Mete m klè menm. Mwen k sòti a moun nan, kote m al a moun baby? Ou wè m sòti? Se m al travay apre sa e la m vin, m pa sòti. Rete non, a bay moun m sòti a moun. Baby ou konnen lè w ban m koka yo, lè w bay yo, ou pèdi fren. Ou ka dekontwole. Son bagay fresh ki bò kou la menm. Ki bagay fresh sa Babi ap di la? A wè soti a nèg fè yo bò koka la, right? Mwen menm, w ap di la. Ou konnen yo pa bay koka san kòk. Yo ba w koka, yo ba w kòk, a wi. W ap akize m wi la. A kisa w ap akize m la? Kounye a m ap pale de koka. Mwen menm yo bay koka bò kou a. Pale avè w panse menm. M pa panse, paske sa w di a m wè li jis pa, sa w di a jis pa nòmal, paske se yon mak m gen la, ou ka frape m bagay sa, ou ki afè koka w ap pale la? Ki afè koka w ap pale la? Yon mak li ye wi. Yon mak li ye m di w, ou wè yon mak li ye? Sa pa, ya se yon mak li ye tou. Enben, se yon frape li ye, li pa anyen. Non, sa pa mak frape li ye. Sa w pa montre sou mwen yon gwo gwo, yon gwo militè a. Sa w ap pale a, sa ou sòti a yon moun. Chita be, chita. A men chita m ap pale. Ki m sòti a yon moun sa w ap pale la? Sa se yon koka, ou gen de mak koka sou w la. Kounye a men bagay la antrave m la, m gen de mak koka. Enben ou pa swaf? M gen de koka nou chak ap bwè youn. M ap pale avè w panse menm. Eh, kounye a yo ba w koka, yo ba w kòk. Sa w ap di m la kounye a? Sa w ap di m la ba? A kisa m devize la? Kounye a m devize la? Men atan non. Ou wè bagay la ba w kòm ou wè se yon mak li ye, ou frape ou frape m. Ou tèlman dòmi lèd. Chita. Sa se pa mak dòmi. Chita li ye, e mak frape li, ou menm ki frape. Mache pa ansanm avè m, m ap pale avè w. Kote li ye la, ou konn la yo sansib Babi, la yo sensitive, ou wè. La yo sansib, lè m frape mak la pa mal pou l ale. Mak la pa mal pou l ale. Pa bagay, se yon pase nan kaka menm. Mak la pa mal pou l ale. Ki kote m kontan bagay sa w di m la? Ki moun menm ki bon mwen? E pa ou menm ki bon mwen yo, Babi. Kiyès ki bon m koka bò kou? Ki fè m fè malè isi. Babi rete! Ben ou menm ki pou m ba la, rete, ou ka ban mwen lòt e nou pa t konnen. Moman an te tèlman. Pa panse, m gen kontwòl mwen menm. Ou gen kontwòl, ou te pèdi kontwòl. Lè sa e kontwòl ou te pèdi fò m te bay sa. Ou ban m de koka la, Babi. Ou raje ou menm. Kouman fè la? Temwen, temwen mwen. Rete, Babi rete mwen. Pa mwen mò kon. Temwen, temwen mwen ki sa l ye? Mwen ou wè. Oh. Non, sa son, on va ou mete, se m ap di, monchè. Ah, danje ki lè pase sou ou, ya. A danje nan menm. E mwen pa ba w koka pito. E mwen pa ba w koka. M pran aswè a ankò, m pran aswè, m pran on fè sou ou la, baby. M pran on fè sou ou la, be. Regade. Kamera la. Oh. M pa pran prank sou ou la menm. M di m pran prank sou ou la pou m wè sa w pral di. E tout tan w ap fè prank la menm. A tout tan w ap fè prank la, sou tout bagay w fè prank non menm. Sa mwen wè ou fè l, m fè l tou. Pou m wè kòman w ap reyaji, sa w ta pral fè. On prank m ta fè sou ou. Yeah, m te ka tape w la, frape w la pou pèmèt. Poukisa w pral frape m nan la? Pou w frape m vre? Oh, on nèg gen madanm ou wè gen koka, m pa ba w koka. Yo pa bay koka san kòk, y ap ba w kòk. Ay, kouman sa m di la? Ok, ti moun mwen yo, mwen pran Babi fanatik mwen yo, m pran l ankò, on lòt fwa ankò, m pran Babi, baw, m pran. Di ti moun yo m pran non, di fanatik yo m pran non. Jodi a yo pran m ankò, m poze, m relax. Lòt semèn, m ap pran, m ap pran mwen fasilman. Ok, m ap make sa pou ou tou. Lè w ap fè sou m ap konnen se yon prank w ap fè sou mwen. Ok, mèsi a tout moun ki gade videyo a. M pran Babi, m te vle fè prank sa sou li, m pran l. But, li kwè se te yon koka li ye. Ou te kwè Babi, m pa menm bezwen di an ou te kwè. Ok, m pran l. On lòt fwa ankò, mèsi tout moun, a la pwochèn. Mèsi, pa bliye pataje videyo nou, pa bliye like, pa bliye kòmante. M ap tann kòmantè w la, kisa w pral di nan kòmantè w la. Bye bye.